Depandamman de nan kilè ou pral gade epi tande ti videyo sa. Se toujou fanmi w, zanmi w ki toujou pote trè bon e bèl ti enfòmasyon pou ou. N ap envite w rete swiv videyo a jiska lafen pou w kapab jwenn tout bon e bèl enfòmasyon nou yo. Nou kòmanse videyo a. Kite mwen remèsye plizyè moun ki kòmanse chwazi fè pati fanmi an, ki chwazi abòne ansanm avèk kanal la. Nou remèsye w anpil paske nan jou sa yo, nou wè plizyè moun ki abòne ansanm avèk kanal la. Ou menm ki poko fè sa, n ap mande w kisa w ap fè, kisa w ap tann, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la. N ap envite w gade ti videyo sa pou kapab wè kòman ou kapab abòne pou kapab fè pati fanmi an, paske nou toujou la pou nou pote anpil trè bon e bèl enfòmasyon pou ou. Twò fon nan enfòmasyon ke nou pote pou ou, mezanmi, pou nou pa bliye, prezidan venezuelyen an ki se Nicolas Maduro fè konnen li deja mete avyon a la disponib pou rechèche tout venezuelyen ki ap viv nan peyi Lèzetazini avan ke gè la li menm li kòmanse. E li fè konnen sa ki ap viv nan peyi an Repiblik Dominikèn, li deja voye chèche yo, ensi ke sa k ap viv nan peyi Meksik, li deja voye chèche yo. Nan moman ke nou ap pale la, li fè konnen li mete avyon a la disponib pou voye chèche Venezuelyen ki ap viv nan peyi Lèzetazini, mezanmi. Donk se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou, n ap envite w, nou pote anpil lòt enfòmasyon ke nou pral devlope nan yon ti moman, n ap envite w rete swiv nou jiska lafen. Nou ap antre nan peyi Lafrans. Prezidan Emmanuel Macron ki anonse apati 11 me e renouvèlman tous les activités de pays de la France, les écoles, les collèges, les lycées, etc. Donk se sa ke prezidan Lafrans lan fè konnen apati de 11 me, tout aktivite nan peyi Lafrans ap repran sou pye yo ankò. N ap kite an Frans pou nou antre nan peyi Lèzetazini. Nan peyi Lèzetazini, yè, daprè sa otorite nan peyi Etazini fè konnen, genyen yon tònad ki pase nan pati sid de Lafrans ki arive tiye 32 moun. M ap envite nou gade ti foto sa, mezanmi. Gade ti foto sa pou nou kapab wè kòman sitiyasyon an li te ye nan sid nan peyi Etazini. Etazini, mezanmi. E yè ki se madi 14 avril 2020 an, pandan yon dire 24 è, genyen 2700 moun ki mouri avèk maladi kowonaviris la, mezanmi. E sa pa anpeche prezidan fè konnen apati de fen semèn nan li pral anonse ki dat pou tout aktivite kapab ouvè nan peyi Lèzetazini, mezanmi. Otorite nan peyi Wayòm Zini fè konnen ke nan peyi Wayòm Zini, maladi kowonaviris la kòmanse yon ti jan rabese, ensi ke nan peyi Espay tou, otorite yo fè konnen ke to mòtalite a rabese nan peyi sa yo, mezanmi. Nan peyi Dayiti, gen plizyè moun ki mouri nan peyi Dayiti. Afè ensekirite a stilman ap kontinye panike nan peyi Dayiti, mezanmi. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, mezanmi. N ap envite w, pa neglije abòne ansanm avèk kanal la pou kapab fè pati fanmi an. N ap envite w pou w pataje ti videyo sa yo pou pèmèt fanmi an li menm li touche plis moun, e n ap kontinye pote plis enfòmasyon pou ou, kèlkeswa se o nivo lokal, kèlkeswa se o nivo entènasyonal, nou ap kontinye pou nou chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou, mezanmi. Mèsi ou menm ki pral gade ti videyo sa. N ap envite w, Pa neglije kite yon like nan ti videyo sa. E si li posib tou, wa kite yon kòmantè. Mèsi. N ap pale nan yon lòt ti videyo. Bye bye, mezanmi.